Gen nèg la k pap dòmi a, se le département d'État américain. E sa k fè, nan sanksyon yo pran la, kont nèg ap koupe, nèg ki gen biznis a Michel Martelly nan tèt nan kouri. Men, gon seri de nèg tou yo pral kòmanse ankete sou yo wi. Paske, menm jan w wè jounalis la la, li site non pakèt lòt jounalis ki gen relasyon oubyen ta gen relasyon ak chèf gang. Sa di gon kote w kanpe, gon jan w ap fonksyone. Ou ka sezi wè gen nèg la t pa ka vin jwe bal isi Ozetazini tou wi nan tan k ap vini yo papa. Paske kote w kanpe a e la w ye men, ou konnen. Se timoun la e sa t fè Etazini, m pa nan foulay. Dayè se pou la premyè fwa m tande sa, yon nèg nou akize n di wi nou jwenn li nan dwòg, epi jiskaprezan li de men l vid. Dayè nèg sa pa gen depòtasyon non, se arestasyon. Menm jan n fè l pou El Chapo, menm jan n fè l pou tout lòt nèg kolonbyen eti nou pran yo. Depi nou gen evidans yon nèg nan dwòg, epi n ap pale m de sanksyon, ki sanksyon n ap pale m la? Sanksyon ka leve nenpòt lè. Sa se foulay. Yo rele sa foulay, foulay li ye. Dènye fwa w te jwe la, se pa t menm bagay. Non, se pa menm bagay ditou. E m fo kwè ke gen yon hype ki te la pou bal la. E m ka di w ke menm menm mwen sezi. Menm menm mwen sezi pou kantite moun sa. E di ke m te konnen bal la t ap gen moun, men m pa t panse l t ap osi pak ke sa. Donk m panse ke se yon siksè dabò pou pwomotè yo. E se yon siksè tou pou Sweet Micky ki ap retounen sou sèn. Pa rapò a Micky, gen anpil pale anpil nan retou la. On moun tankou w, ou pa t pè pale anpil. Pase lè n poste flayè a sou platfòm pa nou yo, moun yo joure nou anpil anpil. Ou menm antanke atis, ki yon sans ou? Bon, ekout, of course, se nou tout k ap pran nan gèt manman la. E nou tout y ap pran joure a, nou tout y ap joure. But listen, men menm mwen p ap jwe yon bal politik, e pa politik m vin fè la. Tande. Men se mizik li ye. E men menm mwen panse dwòl, m ta twouve dwòl ke yo ta di m ke m ap jwe a Michel pou mwen menm mwen di non. Pou sa, men menm lè m t ap kòmanse nan mizik. Wè Ti Joe se yon blofè li ye m pap pran l oserye ankò. Ou konn poukisa? Paske lè w se yon sitwayen, ou gen pwòp konviksyon pèsonèl ou. Lè w aji konsa l parèt yon bagay ti sousou, ti sistèm. Ou fè non w deja Ti Joe. Kiyès ki pa konn Ti Joe nan peyi a? Dayè w se yon enfliyansè an plis dèt artist. Ou se yon enfliyansè kòmsi anpil moun konnen w, anpil moun apresye w tou. Depi Konpa Kreyòl. Premyè semèn li pa vini, dezyèm semèn. Nan yon mizik ke n te renmen, lè w fè yon vye rèv epi w ap kontwole semèn ou wè l pa vini. Sa vle di ke se ou pa fèk parèt. M ka konprann ke w ap pale de relasyon etc Michel, m konprann sa, sa w vle di. Men, jodi a la, done yo chanje. Gen bagay ke w pa t konnen dan le tan, jodi an, jisteman, ou aprann yo, ou konnen yo, ou konprann yo. Pandan ke on pakèt kote yo ap bare Micky, epi nou menm na, dayè, Flyers Micky a pa t soti kòmsi konsa konsa non. Se prèske an kachèt wi yo t ap fè pwomosyon bal sa. Kachèt yo ap fè pwomosyon an, paske yo konnen gen on pakèt moun ki pa nan Micky. Kounye a yo itilize Ti Djo Zeni pou vin vann nou Micky. Non, se yon peyi difisil Ayiti a ye papa. Sa di, ou pa ka, fò gen pèsonalite kòm sitwayen. Sètadi, menm si misye kraze peyi an, menm si jodi a yo sanksyone l kòm papa gang, menm si yo sanksyone l kòm pi gwo narkotrafikan, wi, men pa rekonesans, eben atansyon, eben fò w pran ti sanksyon avè l tou Ti Djo. Eben, ou ka pran ti sanksyon avè l tou pa rekonesans. Pa rekonesans, ou ka pran ti sanksyon avè l tou. Sa ka rive tou, ou gen dwa pa ka vin jwe bal tou isi ankò, paske fò w pran ti sanksyon avè l. E, men mezanmi nou ye. Fò w pran ti sanksyon ak li. Èske w wè nan kisa Ayiti pran? Menm Ti Djo sa m tande l te gen entansyon kandida wi. Èske w wè kòman Ayiti mele? M kite l. Bon, nan, nou sere sa nan achiv pou ou, papa. Ase, kanmenm ou ka retounen la, ou gen dwa chanje ide. Menm Ti Djo sa, kounye a, li pa jwe bal, li pa jwe bal, li se, alòske jwe a Michel Martelly, li pa sèlman gen yon siyifikasyon mizikal, li gen yon siyifikasyon politik egalman, paske absans misye sou sèn vle di yon pawòl, prezans li sou sèn vle di yon lòt pawòl. Fò w pa fè sa, patwon. M ta twouve dwòl ke yo ta di m ke m ap jwe a Michel pou mwen menm mwen di non pou sa, men menm lè m t ap kòmanse nan mizik, se yon premye nèg ki te pran m, mete m Flòvil avè l pou m te jwe. Lè sa a, m te fèk ap kòmanse, pa gen moun ki te vle jwe avè m. Se misye ki te jwe avè m Flòvil. Donk, wè o non de sa, m pa ka di anyen. M pa ta ka refize. By the way, konpliman man. Paske m la dèyè a, m ap di djaz la k ap frape. Ou konprann, tan ap pase, n ap granmoun, men n ap pran eksperyans e n ap gen plis kontwòl de sa n ap fè a tou. Djaz la move. Epi l parèt nan entèvyou a. Epi m konnen ou toujou di sa. Ou toujou di ke ou swiv mèt kesyon an tou. Donk se nòmal pou l ta move. Li pa ta ka lòt jan. One love. Alèz. Pa gen pwoblèm. Wi. So, tankou jan m ap di w la, men. Non, nou fin ak sa, Ti Djo. Nou fin ak sa. Eben, Ti Djo, pa rekonesans, li t ap pale de tonton li, papa li. Men, m vin konprann ke misye gen rezon. Paske se menm ekip nèg sa yo m sonje m te wè nan yon bèl foto nan palè nasyonal k ap manje vant deboutonnen ak Jovenel Moïse. 2 jou aprè, m te wè menm Ti Djo sa nan manifestasyon kont Jovenel sou baz ke Izolan te, e sa m ap di w Ti Djo se yon timoun. Misye, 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 m panse misye te plis serye e m tande misye bezwen vin chèf nan peyi a ki kote? Depi w se moun moun ap mennen, ou pa lidè patwon. Ou se yon moun y ap mennen. Si w se yon nèg y ap mennen ou pa ka lidè. Kounye a, lè misye wè 2 pye l mare, epi l di wi, se Izolan li t al sipòte. Kounye a Micky pral bay replik la, Micky pral di l, lè w yon kote rete la, paske Micky konnen se nan kan l lan li ye, l pa ka nan kan Izolan.